Bonjou, mesdames et messieurs, my name is Bonnet Iltis, welcome to Papa Shai Will. Jodi a nou pral pale w ki teknik pou genyen pou w vin rich. Si w vle yon milyonè, men bon teknik pou genyen. Men teknik pou w vin rich, pou w fè anpil milyon. Premyèman, pa janm kite sa w deja kòmanse a, kontinye fokis ladan l pou w ka konsantre pi byen jiskaske ou acheve l. Dezyèmman, pa pèdi lajan w, pa janm eseye pèdi lajan w ou okenn sans. Pa bay pòch jere lajan w, pa kouri bay moun oubyen al envesti san ou pa konprann anyen nan sa w ap fè a. Envesti nan tèt pa w avan, nan sèvo w avan. Envesti nan yon biznis ke ou genyen deja. Epi envesti nan real estate pou long tèm, sa vle di pou lontan, pou plis milyon ka rantre. Li enposib pou pèdi lajan nan real estate. Se pi gwo investment real estate ye. Twazyèmman, toujou pran desizyon ki pi difisil la, ki pi ka vin rapid pou ou, pou tout bagay ka vin fasil pou ou, toujou fè tout bagay tough. Rezilta, kon tout bagay vin tough, desizyon ou sèvi a pi rapid. Katriyèmman, elimine tout vye sistèm pòv la, viris pòv la, mantalite pòv la, fizik pòv la. Fè yon lis de reyalite ki sa ou genyen ki pa bon pou ka rive chanje yo. Egzanp, gwo venn, egoyis, rayisans, dwòg, kleren, chita pa vle envesti, pa vle li liv, depan de gouvènman, fè vye zanmi, radote fè tripòt, olye ou enfòme w de biznis, refize chanje anviwònman w, fè shortcut, refize kreye, tout sa ou chanje yo. Aplike sistèm sa pou ka fè milyon an e bilyon. Make sure ou envesti pito, l ap bon pou ou, pou fanmi w, pou zanmi w. Si tout moun viv byen, vi ap pli bèl. Kite sistèm pòv la, make sure ou chanje nòmal. Senkyèmman, elaji tèt ou, try pou gen plis zanmi ki milyonè. Chèche fè gwo rankont. Mete w enkonfòtab pou ka chèche pi byen, chèche envestè, al nan konferans avèk milyonè. Si w ouvri plis, ou gen anpil posiblite pwodui w plis cash. Expand yourself. W ap vin kolabore network ou avèk milyonè. W ap tou nan sistèm moun rich lan. Plis anpil kontak moun rich w ap gen. Sizyèmman, etidye moun rich ki gen anpil milyon, bilyon, se pa yon milyon, men anpil cash. Chwazi de ou twa bon milyonè ou bilyonè, chèche konn ki estrateji yo pase pou ka arive gen plis teknik. Ou sipoze chèche gwo, gwo kontak, gwo rankont. Chèche pèdi yon ti tan avèk yo. Make sure al nan seminè yo souvan. Se pi gwo chanjman l ap ye pou ou. Ou sipoze fè sa pou ka gen sistèm nan. Setyèmman, sispann depanse pou anyen, men envesti olye ou depanse nan yon bagay ki pa gen valè. Make sure ou envesti nan yon bagay ki gen valè. Envesti nan yon bagay k ap ba w cash flow chak mwa san rete. Envesti nan tèt pa w plis olye w ay bwè kòb pou anyen. Fè yon bagay ki bon pou ou. Uityèmman, make sure ou travay anpil èdtan pa semèn. Travay overtime pa semèn, 80 a 100 èdtan pa semèn. Make sure ou fè sa pou w ka ranpli tèt ou. Tout milyonè travay at least 80 ou plis èdtan chak semèn. Ou ka fè l tou. Nevyèmman, apre premye biznis ou fin pran, ouvri lòt biznis akote l oubyen envesti a lòt moun pou ka gen cash flow k ap sikile pou ka fè anpil milyon. Sistèm sa pou gen. Make sure ou gen, pran l nan men m, w al sèvi avè l. Nan yon bon milyonè ki gen yon sèl biznis. Tout milyonè gen plizyè biznis. Si w vle bon jan milyonè, ou sipoze gen plizyè biznis. Please subscribe, like, share and press notification bell. Abòne, pataje, kòmante, peze ti klòch la. Pa pè chay real renmen tout moun. Mèsi. Adios. Make sure al gade lòt videyo a pou ka di nou sa k ap fèt. Thank you. We love you.